Monchè, konpè. Sa gen, papa? Mwen anfòm, wi. Oh, monchè, m gen lontan m pa wè w non, men. Dèyè a fò bèl, wi. Oh, w ap mande, men. Ou fè vant. Mwen m rete la, m ap chèche. Monchè, pa de chonje. Menm vye soulye w te konnen m te gen, menm li m toujou gen. Monchè, pa de chonje m pa chonje w, tèlman m chonje w. Men sa m pote pou ou. E vre? M pot sa pou ou. Monchè. Enben, si se pou ou pote, ban m, m ka rete. Se pa de bon l pa bon non. Se lakay m pou m mezire. M te konnen w te la, monchè. E zanmi m. M pa sav si m ka rete non, nèg. M kontan, m kontan pou soulye a. Ou ap kontinye ale, mwen m ale. Fò m al mezire mwen. Ok, ok. Mèsi bokou, wi. Ok, ok. Pa pwoblèm. Ti mesye, ou se kèl jèn jan w ye menm. E sa m ye. Adan kaka. Lotrejou m wè misye lòt bò a ap pale on ti fanm. Oh. Fanm gen nan bouda m lòt bò a la k ap bay mwen t pa vle yo wi. Manti! A bon jèn jan w ye nan bouk la la papa. Yo men m gen plis fanm pase fanmi wi. Sa w di m la? Ou gen plis fanm pase fanmi? Wi. Gadon kaka men. E Jovenel li ye peyi oh anben peyi sa la e nan men w li ye. Peyi a ou mèt di e nan menm li ye. Gadon kaka. Woy men granmoun nan men granmoun nan. Granmoun. Granmoun veye kò w ou pa tonbe la wi. Vin ba lò granmoun. Sa ka fèt la mesye wè. Vin ba granmoun. Sa gen m gade anba se granmoun ki nou ye la. Mwen se timoun se tèt ou manyen. Kòman nou ye menm? Ah non fòm wi granmoun nan. Bon m te byen bèzò wi. L ap moute nan bouk la. M gon bagay pou m di w. Wi. E pa di djòl la m santi non. Ah granmoun. E, ou konnen. Sòs pwa bwè yo, bwè yo kouman oswa kouman ou fè sòs pwa a menm? M gon moun k ap pral vin. Sòs pwa. Non m konnen sòs pwa tankou yon moun fè yon manje li bon di a sòs pwa. Non, sòs pwa moun yo di yo konn. Ou konn lè w pral nan deganjè yo. Ah, sòs pwa bagay ou met. Pou al nan deganjè. Pou dire sou yon fi. Oh oh. Ah monchè. Wè granmoun ou ye nan bagay sa. Non, m mande w yon konsèy, kouman ou fè? Sa e Desilia ki te pote rechòy sa pou mwen. Men, m sonje, m sonje konmè a, menm si pa nan kò men m sonje Desilia. Men m pa kwè m ap jwenn yon fanm tankou Desilia non. Eh, mesye yo m ale. M di w te timoun ou ye se tèt ou m manyen. M prale nou al fè wout ou granmoun. Ok. E granmoun sa. Bon pitit sa gen w prese konsa menm. Pitit, on kòb m pral rache kay on granmoun la. Ki granmoun pitit? Ti granmoun ki rele Foubou a, m pral rache on ti kòb nan men l. Enben, ou pral avè m? Ah, pitit, ou pral nan on randevou, m pa bezwen al ansanm avè w. Ou pral mete sa kont yon moun m prale dèyè a la tou wi. Enben, sa w ap fè? Enben, ale non. N ap gentan pale sa k gen an, m ap gentan fè w tounen. Enben, oke. Gade! E poutèt sa granmoun nan te bezwen sòs pwa fò n ap veye granmoun nan wi. L ap mouri nou pral nou pral ba e nou pral ba l yon tchè talè nou pral ba l ou konnen l fè kankin nou pale n ap fè yon ti tan nou pral ba l. Wi Jezi fèy rantre non Seyè fèy rantre non Jezi ay Seyè Jezi fèy rantre non Seyè wi pito m pase yon ti krache la ti krachèt twò piti se yon ti djo m ta pase Seyè fèy rantre non Seyè wi wi Seyè fèy rantre non Jezi fèy rantre non Seyè wi fèy rantre non wi. Wi Jezi fèy rantre non Seyè fèy rantre non Jezi ay Seyè Jezi fèy rantre non Seyè wi pito m pase yon ti krache la ti krachèt twò piti se yon ti djo m ta pase Seyè fèy rantre non Seyè wi wi Seyè fèy rantre non Jezi fèy rantre non Seyè wi fèy rantre non wi. Wi Jezi fèy rantre non Seyè fèy rantre non Jezi ay Seyè. M panse ou tande a granmoun nan. Wi Wi, m pa santi krache la, ti krache twò piti. E nou ti m pa santi. M tande asis la anndan, men l kòlse, m panse ou menm anndan. W ap rete Granmoun nan ap tou anndan. Sipoze antre anndan pou m wè kisa k genyen. Granmoun nan nan mètdam avè m. M pa santi krache la, ti krache twò piti. E nou ti m pa santi. Ay, kote nou se? Oh! Mwa.